Bradel. Wi, ok. Kijan n ap rele w la ankò? N ap pale. Enben, ok. Ok. Eh, padon! Eh, gade! E ou te di, ou te di m pase m la, papa. Ou te di m nenpòt, padon! Sa k ap fèt la menm, sa w gen la? Papa, men nou koze. Eh, ou te di m pase kote w, m pase kote w. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Menm si pa gen gwo, piti kou l ye, w ap jwenn yon bagay kanmenm. Ah, men, mèsi davans. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di m pa ka antre, m pa ka antre non? Bon, ou ka ale kounya la. Ah, ok. Ya. Gade. Eey! Pito chak moun te gon madanm konsa. Yon ti repetisyon sèlman l vini, yon ti reyinyon lè. So gen matirite lè m te konn fè tèt cho dèyè w nan kè m te vle nonm abite. Love m te gen pou ou matirize ou pa kwè nan stabilite ou jis chwazi ba abize w. Monchè. Sere koz ou, sere koz ou. Ah wi, ya. Fèmen sa non, fèmen. Eh, lè w rete yon bon moun ou ye wi. Ah monchè, bon, pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Son bon moun ou ye wi. Monchè, fò w fè anpil pridans wi men, pa fè twòp kòlè, ou konprann? Monchè, wè medikaman sa depi m jwenn li pa gen kòlè. Ah men pa gen pwoblèm non pè a. Madanm nan pa t vin nan reyinyon? Non, li pa la non. Ou swiv? Non, li pa t la, li pa la, m pa wè l. M gon sipson. Se ou m pa mal. Men di m pouki w pa ka konprann mwen. Èske se krim ou chwazi fè m oubyen ou pa konprann mwen? Men bon, ou konnen. Anben pa gen pwoblèm non. Anben pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Respè granmoun. Ya. Yeah. N ap pale wi. Wi, n ap pale, n ap pale. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Ou pa di m kilè non pou. Non, ou konnen, m te di w sa, m te di w nenpòt lè w kòmsi jis ou santi w jennen, ou pa bezwen pè vin kote m bay, m ap jere. Anben pa gen pwoblèm, m ap di madanm nan kilè ap gen reyinyon tou, poko ap gen reyinyon mizik la. Non, ou konnen, ou konnen, sa vle di lè m bezwen, m ka toujou fè l konnen, men se pa kòmsi pou de bagay ekstraòdinè. Sa vle di reyinyon sa yo, reyinyon mizik sa yo, li pa ka pa vin ladan yo. Non, sa vle di se pa tout mizik li ka patisipe. Ou konprann? M gen dwa chwazi mete l sou yon mizik, men se pa sou tout mizik m pral fè, m pral rele l, non, fò m bay dam nan tan pou l lave ti rad ou, fè manje ba ou. On bon moun ou ye wi. Ou konprann? Mèsi anpil. Ya, pa gen pwoblèm. Se jodi a la, paske m pa ka vini la, m pa jwenn li anndan. Kounye a la, l pral pare pou l fè eskonbrit. Anfen, jodi a la, l pral, mwen, jodi a la, gade, e dezòm, 50 òm fè kidnapin. E, kote w sot la, Jimmy? Kote w te ye la? Kòman kote m soti la? Kòman w fè m vin la, m pa vin. Ki kote w ye? Anndan kay la. Pale, pale rapid wi. E poze w. Anndan kay la ou fèmen m kounye a? Non, e pa sa, m pa ka kite w la, m vini, epitou m pa jwenn ou anndan. M pa gen dwa pou m al achte yon bagay deyò a pou m fè ji kèlkonk, m pa gen dwa sa? Sa w sot achte la? Bagay pou m fè ji. Ah. Atansyon ap pran w la. Ou gen chans non, depi m pa wè w anndan an, papa. M pa konn si m te esklav non. Ou pa ta bezwen ap pale konsa non. Peye m kòb mwen an menm. Ti Doni! Ti Doni, kote w? Depi nou la n ap frape la, Ti Doni. Ey, ban m di w yon bagay. Ou pa gen kay ki fèt granm maten sa a pou w oblije vin ap kraze kay. La e mwen k peye l wi, poukisa w vin oblije ap kraze pòt la konsa? Genlè w wè kiyès ki la, Ti Doni? Sa, anben m wè kiyès, m wè kiyès, sa w genyen? Kòb mwen m vin dèyè Ti Doni. Lè m al tann dat sa w achte yon bagay nan men m, kounya m vin dèyè kòb mwen pou di granm maten sa si m pa gen kay. Ey, ban m di w yon bagay, gen vwazinay la k ap tann. Kou w kòmanse retire rad sou mwen w ap konnen. Ki bò, ki bò pral La, Ti Doni, la. Ey, ban m di w yon bagay, lè m te konn achte m te konn peye. Lè m te konn achte m te konn peye. Poukisa ou pa ka Ou pa, m ap rele anmwe pou wi pou madanm ou an tande. Madanm ou an pa t konnen. Madanm ou an pa t konnen. E, sa vle di ou pa ka tann mwen vin kote ti kòb la, e, ti, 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 ti. Bon, Ti Doni, m ap retire rad sou mwen pou w ban m kòb mwen menm. Adye. Adye kisa, adye kisa Ti Doni? Son moun fou ye. W ap gentan konnen moun fou. E pa depi tann dat w achte bagay mwen nan menm kounya pou w di konsa oh. Mesye sa mwen di w kòb mwen kounya mwen mwen fè kòb li. Madanm nan, madanm sa m do ti, on ti bout a monnen wi moun nan oblije ap vin konprann. On achte kredi? L achte pen an anba m nan men m pa depi 37 non. Di kisa m achte? Sa m te bezwen di? Bon pa pen pou m pa di kisa. Manman sa kote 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 w konn pote l? Anben se nan men lari a epitou. Kounya la. Ok ok ou pa bezwen di m pral jije avè w. M pral jije avè w. An nan eta sa, m gen rezon kòmanse degoute w la, m ap fin degoute w nèt. On achte kredi jiskaske pou fi a fin fè tout bouch la dekonpòtab. E kòb mwen m bezwen ti lange w ap di w wè sa m fè. Kisa l fè? Kisa l fè? Kòb mwen m bezwen ti lange. Kisa l fè? W ap di w wè sa m fè, sa m fè. Ou pa t konnen w te dwe pou te peye l? Sa w pral fè la? Alò pou kisa w fè tout eskonbrit Tout kòb mwen se ti rad mwen pran. Ey, sa pa bezwen rive jiske la. Konbyen l dwe w la? 500 goud pen a manba l achte nan men m. 500 goud manba, pen a manba. Mwen trè tann, mwen trè tann nan ti chè, ou pa bezwen ba m aprann. Mezanmi! Kòmsi poukisa w oblije vin fè. M pa t janm panse si w te kon, si w te yon moun konsa w te ye non. Ti zanmi, ou pa bezwen nan pale anpil. M te di w m te gen madanm. Ey, ey, pe m ap pale, ou pa bezwen nan pale anpil. Ou wè jan de moun sa yo, lè w wè yo pa vann kredi ba yo. E sou tranzaksyon yo ye nan lari. Men jan l fini an. Men ti achte, men, ti zanmi, men. Mèsi tande. Se pa tou menm m pa t ap M te di w m te gen madanm. Ey, ey, talè. M ale. Ou pa bezwen vin, ou pa bezwen vin di w ale, ou pa bezwen vin di w ale. M ale. Mèsi tande. Ok cheri, m ap jije avè w. Se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Ou se fanm ki fè m timid. Ou se fanm ki fè m rejwi. Ou se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Ou se fanm ki fè m timid. Ou se fanm ki fè m rejwi. Antan ou abitye, mwen satisfè. Yon lanmou chematize, se pa satisfè. Depi lè w antre nan vi m, tout moun wè m atis. Lòt nèg k ap chante pou ou yo s on bann matis. Cheri m p ap twonpe w, dayè m pa wè a kilòt. Ou ban m feeling ak rad, ou ban m feeling ak kilòt. Ou se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Ou se fanm ki fè m timid. Ou se fanm ki fè m rejwi. Ou se fanm ki fè m plezi. Ou se fanm ki rann mwen egri. Ou se fanm ki fè m timid. Ou se fanm ki fè m rejwi. Ou jwe wòl lanmou an byen, ou s on vrè aktris. Pa kwè yon jou ou te fon vye aktris. Ou tèlman fè m byen viv, m pa ka di aba. Nan lespri m ou met chemiz, ou retire menm mayo a ba. Ou fè m fè diferans ant sòs tomat ak san. Ou montre m kote pou m met pwen e kote pou m met aksan. Lanmou nou an gen respè, li pa gen kalòt. S on lanmou plen respè, youn pran ka lòt. Sanble, sanble, sanble n ka jere sa. Ou konn kòman bagay yo ye. Nou ka jere sa. Bon sa, sa se pesos, sa se 500 pesos. Ah, pa gen pwoblèm. Ya. Sitwayen, monchè, eskize. Bon, wè nenpòt lè w ta raze w bezwen yon ti kòb, ou mèt pase tcheke m la. Pa gen pwoblèm. Sitwayen, bon, bon, sa k pase. Se tansyon an, depi w wè tansyon an moute, Non, pa gen, ou konnen nèg kòman sòti nan laj. Se konsa l fè m lage Pa gen pwoblèm menn. M gen pou m menm jan avè w. Ah, pa gen pwoblèm. Monchè, ou mèt jere tèt ou. M ap jere w. Eh, lè w fini. Anben, ok, non, yon ti reyinyon. Gade, lè w vle w a vini, lè sonje. Yon ti reyinyon, yon ti reyinyon. Cheri doudou. Ey, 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 kanpe w, kanpe w. Sa k pase? Kanpe w, kanpe. Pa vin deranje m la non. Pa vin deranje m. Sa w genyen? Sa m genyen, ou menm kote w sot, kote w sot ou vin monte sou mwen la? Anben, anben, anben cheri, e pa madanm mwen ye? Madanm ou ye? E, wè, wè, e, wè, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Wè, nou ka toujou kouche sou menm kabann. Wè, m pran tan m mwen ranje kabann nan. Men ti kwen pa w, plake w. Bon moman m prèske pèdi tèt mwen. M te menm vle kòmande m pou te vin mèt mwen. Ou imilye m, ou maltrete m devan zanmi w. Ou pa pran m pou anyen, ou degrade m devan fanmi w, baby. Te rive on moman m prèske pèdi tèt mwen. M te menm vle kòmande m pou te vin mèt mwen. Ou imilye m, ou maltrete m devan zanmi w. Ou pa pran m pou anyen, ou degrade m devan fanmi w, baby. Te kòmanse avè m byen pwòp girl. Lè men kou SMS san ezitasyon fè m repons girl. Nan kay li li ap ba w tòk fè w pè. M te gen bèl espwa e si w te housewife mwen m t ap fyè. Pou sa yo di m sou ou m pa t janm kyè. Menm si yo di m yo te konn wè w sou twotwa m pa t ap janm kwè. Foto motherfucker pa t fè m pè. Si m kwè w t ap madanm mwen pou ton tòk ou ban m s on chòkè. Pèseverans nan mwen pa t ban m aksè pou m ba w vag. Vizyon m depi premye jou m kwaze avè w se ba w bag. Chita koute move pawòl kounya k vin fè w raz. Yon dal moun 116 ou kite fò chanje faz. Kounya m vle w fon restore memwa w. Si w te gen may ou kwè w t ap kite moun fout vin jwe nan memwa w. Kite lòt elèv kaka nan devwa w. Poutan yo menm ankò lè w pa fè nòt ki pral di gade kò w. Kannannan. Ou te fè m pèdi tèt mwen. A cette époque. Se ou m te vle pou mèt mwen. M pa t vle lòt. Sonje w te pwomèt mwen. Ou te ka fè bonè m ou menm. M t ap chanje pou tèt mwen. Ou te fè m pèdi tèt mwen. A cette époque. Se ou m te vle pou mèt mwen. M pa t vle lòt. Sonje w te pwomèt mwen. Ou te ka fè bonè m ou menm. M t ap chanje pou tèt mwen. Depi bon moman m prèske pèdi tèt mwen. M te menm vle kòmande m pou te vin mèt mwen. Ou imilye m, ou maltrete m devan zanmi w. Ou pa pran m pou anyen, ou degrade m devan fanmi w, baby. Ban m gade fon an atè. Ah, grimas la pa la. Alo, bonswa. Trè byen, ou menm? Anfòm, wi. Lakay mwen ye. Li pa la, li pa la. Ou mèt pale, li pa la. Li sòti, li sòti. Ah, m byen kontan, m byen kontan m jwenn ou la wi. Ou wè sa m te anvi di w? Mwen pa tout tan m al lakay ou, mwen pa janm vin lakay mwen. Oh! Bon, ou kòmanse envesti kòb, ou ba l kòb visye a, ou ba l kòb. Li p ap di anyen, ou mèt vin wè m. Ou ka vin wè m. Fò w vin lakay mwen, fò w vin lakay mwen, fò w vin wè m tou. Li pa la, li pa la, ou ka pase. W ap vini? Epi ok, m ap tann ou. Ok cheri! M ap tann ou, m anvi wè w, m anvi wè w. Vin wè m, pase monte desann sòt vwazinaj yo ap pran m pou pa bon. E tout tan e mwen, e mwen, e mwen. Ou konprann? Epi, cheri, Bay fredi. Ou fè a. Men non, gade yon sezisman! Men sa m t ap pale.